Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Youn nan pwoblèm ke nou gen Ayiti, se lidè ke nou pa gen, wi. E majorite nèg ke nou gen nan pouvwa yo, nèg sa yo se machann politik yo ye. Se nèg k ap vann politik, se nèg k ap sekirize non e 4 an, non, oubyen tou 10 an, 15 an, paske majorite nan nèg sa yo, ou pa konn pou konbyen tan ke yo la. Paske gen anpil nèg ki kite pouvwa, men pwisans yo an toujou fò anndan pouvwa. Kòmsi jisteman nèg sa yo, yo ta vle kòmsi jisteman yo pa janm kite pouvwa. Sa pa yon lidè. E anpil nan nou, moun sa nou, nou di sa ke ou se lidè, ou se ewo prefe, ou se ewo m. Ou pa, moun sa pa ka ewo w. On moun ki vle pou toujou ap rele l bòs, moun sa pa ka ewo w. On moun ki te toujou vle mèt la, monchè, pou ap ba l, pou ap ba l pote non tit, li pa ka ewo w. Moun sa se moun k ap manipile w. Men gen anpil nan nou ki konsa nou menm. Bòs entèl, patwon, e moun sa li menm, li renmen tit li a li menm. Men se sa k kontwòl ou an. Paske jisteman, li fè w konnen ke jisteman, lè w ap adrese l, ou pa adrese l tankou, mwen menm, moun rele m Jan. M pa bezwen rele m bòs, m pa bezwen tit sa yo. Lè m al Ayiti, afè ke sa ap rele m dyaspora, sa pa egziste. Men gen anpil dyaspora, e anpil moun k ap viv isit, yo renmen lè moun ap rele yo dyaspora, yo santi yo fyè. Yo renmen kòmsi jisteman, lè w ap pale avè yo, kòmsi jisteman pou fè yo santi kòmsi jisteman, anfèt, ou bezwen yo. Vrè lidè a li menm, l ap ede w nan pozisyon kote ke li an pou la demen. Li pa ta janm vle kòmsi jisteman, si ke omwen, e nan pozisyon ke li an, li pa kreye moun dèyè l, paske li p ap santi l byen. Men nou pa gen yon lidè konsa an Ayiti. Tout nèg sa yo jisteman, y ap sekirize ti pozisyon pa yo. Yo pran jèn yo, ki ta sipoze gen posiblite pou al nan inivèsite, ki ta gen zòn ki defavorize yo, wi. Ta sipoze kreye inivèsite, kreye posiblite pou nèg jèn sa yo, sa yo fè yo pou yo, yo ba nèg sa yo zam. Sekirize pouvwa pa yo. Byen fò w konnen ke jisteman, ebyen, wòl ou, se pou tiye moun pou mwen. Lè yon moun ap pale kont mwen, lè yon moun ap pale mal, byen ke sa moun ap di a se yon verite ke li ye, ebyen, m ap ba w kòb pou tiye moun sa. Men san konte ke jisteman moun sa li menm, li pa ba w valè li menm. Paske on nèg ou peye moun nan pou l tiye moun pou ou, ou p ap janm fè l konfyans. Paske ou konnen on jou kanmenm li pral kont ou. Men nèg sa li menm, ou son sible pou moun sa tou. Paske otomatikman li remake, li di w fè yon bagay pou li, ou pa fè l pou li. Ebyen, l ap kraze w, l ap kraze w tou. Donk, n ap detwi jèn, n ap detwi lajenès yo, jenès la. Paske pou nou menm, nou panse nou pi byen plase ke yo menm. E yo menm menm y ap toujou rete, y ap toujou rete anba nou. Se sa ke n ap konfwonte nan peyi nou. Nou pa gen nèg k ap panse pou kreye, pou konstwi, pou kreye yon lòt jenerasyon aveni. Nèg sa yo ap kreye de ti bandi, de gwoup de gang pou sekirize politik yo, pou sekirize plan ke yo genyen an, ki se vòlè, dechèpiye. Paske n ap remake depi lontan, depi sou tan Jean, sou kesyon de Jean Dominique. Anpil nan nèg sa yo, yo pa t janm renmen moun k ap pale sa yo dwe pale. Nèg sa yo pale twòp. Lè ou vin rive sou kesyon sou ti dam nan. Dam yo fèk, ti dam yo fèk tiye a, e sa gen kèlke mwa. Kisa l fè? Li pa fè anyen. Sèlman l ap pale paske li se yon jèn. Li konsène de pwoblèm ki gen nan peyi l la. Men sa vwa gon gwoup de moun ki pa renmen sa. Misye manzè pale twòp. Dominique, Jean Dominique pale twòp. Mesye nou p ap janm gon sosyete non. Si ke omwen ke moun, ou pa gen dwa de la pawòl non. Paske vrè lidè li menm li tande pwoblèm ou wi. Menm ke sa w di an li ka ofanse li, men jisteman li konnen ke ou gen dwa pa w antanke moun. Ou gen dwa de la pawòl. Paske son dwa ke li ye. Depi nan vant manman w. Moun pa gen dwa janm pran dwa sa nan men w. Dwa de la pawòl. Pou di sa w vle, pou eksprime jan w vle. Ebyen, nan yon peyi tankou Ayiti, pa gen sa li menm. Se sa ke w ap remake anpil nan nèg sa yo. Senatè, depite, tout nèg sa yo. Tout nèg sa yo, y ap jere on bagay trè, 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 trè ba, trè enpòtan. Y ap jere ti bagay, ti gwoup pa yo. Y ap jere pwoblèm pèsonèl, e pa pwoblèm pèsonèl pa yo. Yo p ap kreye lidè yo menm. Paske wòl yo yo menm se pou yo la pou tout tan. Epi chak lè yon moun wè yo, senatè m kòman w ye? M renmen w anpil, ou se senatè favori m paske ou toujou voye ti diri pou mwen. Ou p ap janm kreye, ou p ap janm kreye, ou p ap janm kreye yon sosyete vrèman. Paske mwen menm, m ta renmen kòmsi si m pa ta la ankò, jisteman, sa m ap fè jodi a, omwen pou yon moun ki pran la, pou pran le devan. Paske m pa fè vi m, m pa fè vi m mèt la, monchè, m ap viv pou toutan. Men m ta vle kòm jisteman, sa m ap fè jodi a, si l bon, ebyen jisteman m kite moun dèyè k ap fè pi byen, pi bon pase m. Men anpil nan nèg sa yo, politisyen sa yo, yo pa rele politisyen non, se politik kaka. Se nèg k ap vann pouvwa. Konbyen kòb m ka pran pandan 4 an sa ke m vin la? Konbyen sak diri m ka fè moun kado? Paske yo p ap kreye inivèsite yo menm, yo p ap kreye lekòl, yo p ap kreye lòt lidè. Paske y ap kreye gang. Kisa m kapab fè avan m kite peyi a? Jèn sa yo menm, se pa fòt yo menm. Paske ou enfliyanse yo avèk yon zam. Ou di yo konsa ke jisteman, si ou tiye moun sa pou mwen, ebyen mwen m ap ba w 10 000 dola. Men jisteman, 10 000 dola sa ou ba la, monchè, ou achte yo pou 10 000 dola. Men al gade kote y ap viv. Paske yo ka gen yon bèl ti chanm kay. Men pou antre anndan chanm kay sa la, monchè, y ap pase anba la, y ap pase nan mitan labou. Yo toujou fè w konnen ke jisteman, w ap toujou nan nivo sa. W ap toujou dòmi nan raje. W ap toujou dòmi menm kote avèk ravèt, avèk rat. Paske kote m ye ou pa ka la. Yo p ap janm di w konsa ke se, ebyen, ann monte Laboul. Ann monte Montay Nwa. Yo p ap janm montre avè w nan zòn sa yo. Paske ou pa sanble yo. Ou pa moun menm jan avè yo. Men jèn k ap fè krim jodi an. Youn nan bagay m ap fè w konnen ke jisteman, nèg sa yo pa ba w valè, yo pa respekte w. Yo pa fè w konfyans tou. Paske yo konnen ke yo sèlman ap peye w pou w ka fè yon djòb byen detèmine pou yo. E w ap remake anpil nan nèg sa yo, lè w vin fè travay pou yo, depi yo remake ou ka menase gouvènman, politik yo, biznis yo, y ap tiye w. Y ap peye yon lòt moun ankò pou tiye w. Se di ou pa gon karaktè. Ou se yon moun ki san karaktè. Paske moun ka achte w. Men Ayiti se konsa ke li ye. Ayiti, ou ka remake m ap pale sa, m ap pale sa nan pwòp devlopman pa w. Ou remake yon nèg ki pa menm kyè de ou menm. Ki pa menm renmen w menm. Di konsa ke misye ap pale twòp wi. Ebyen m ap ba w 10 000 la pou tiye moun sa. Ebyen ou kite moun sa enfliyanse pa ou menm. Ou pa menm di konsa ke jisteman, ou pa menm gen pwòp panse pa ou menm. Paske ou nan mizè. Dayè, ou pa gon karaktè dòm, ou pa gon karaktè lakay ou. Ou pran kòb sa, ou pran òb sa epi w al tiye moun sa. Ou vin detwi rèv ke nèg sa te genyen pou 15 moun, 100 moun, 200 moun, 300 000 moun. Oubyen tout yon sosyete. Ou detwi rèv sa. Anpil nan nèg sa yo k ap fè krim nan mèt la, mesye, m panse ke jisteman, to ou ta, fò konsyans nou repwoche nou. Pou nou konnen ke konbyen devlopman nou tiye. Konbyen pwojè nou tiye. Konbyen moun ke nou tiye paske jisteman, ou kite yon moun enfliyanse pou nan ba w 10 000 dola. Li achte w pou fè yon krim pou li. San ke w pa menm panse pou fè yon ti chita pou di w sa kesyon, mezanmi, sa m ap fè son ba, li pa bon. Men paske ou nan mizè, ou nan le bezwen, li achte w. Li di w ke ou pa sou anyen. Paske m konnen ou nan mizè, e m ap achte w pou 10 000 dola, pou tiye yon moun pou mwen. Men ou pa menm panse kòmsi pou konnen, di moun sa li menm, si moun sa omwen, se li ki te la pou fè yon chanjman. Moun sa te gen yon rèv, te gen yon vizyon pou yon zòn. Moun sa se li te sous fanmi l. Ou pa janm panse avèk sa. Konbyen moun m ap kite nan kriye? Konbyen pitit m ap kite san papa? Konbyen pitit m ap kite san manman? Ou pa janm panse avèk sa. Men jèn nèg sa yo k ap kreye bann de gang sa yo, k ap kreye de bann asosyasyon de malfektè sa yo. Se yon krim w ap fè pou sosyete peyi n ap viv lan. E sa grav anpil. To ou ta, m panse karma. Si ke omwen ou pa pije pèn ou, ou pa al nan prizon, m panse karma li menm li gen pou l frape w fò. E pou w regrèt di fè ke omwen ou lage jèn sa yo nan, ou sanse oryante yo nan nivo sa. Ou ba yo zam, tandis pou plis pou ba yo konesans. Plis pou yo pou ede yo, pou yo pran le devan lè ke w pa la ankò. Men ou oryante yo vè krim. Oryante yo vè boule kawoutchou. Ou oryante yo vè kraze machin, kraze lari. Kòman w santi w lè w al dòmi? Lè w kouche sou kabann bò kot madanm ou? Kòman w santi w? Paske anpil nan nou se krim, nou kontante de fè krim. Nou pa kontante de kreye de lidè. Paske vrè lidè li menm, li ede w grandi. Vrè lidè li menm, li pa kwè nan tit ke l pote a. Je suis docteur untel, je suis ingénieur. Paske anpil nan nou, nou kwè nan tit nou plis ke nou kwè nan moun. Anpil ladan nou. Doktè entèl. Non. Just rele moun nan entèl. Men anpil nan nou, si w rele moun nan, si w rele moun nan pa premye non li gade w. Mais qui es-tu? Men se non w. Youn nan bagay m ap ba w kòm konsèy. On nèg ki kwè nan tit, pa kwè nan moun. On nèg ki kwè nan moun, li pa kwè nan tit. Tande sa m di w la jodi a. On nèg ki kwè nan tit, pa kwè nan moun. Yon nèg ki kwè nan moun, pa kwè nan tit. Paske jisteman, sa yo pa ka mache ansanm. Ebyen, anpil nan nou Ayiti, nou plis kwè nan tit nou. Nou plis kwè nan etid nou. Sa ke m pa janm enpresyone de sa yo rele nèg k ap pale franse, nèg ki detantè de doktora, PhD, tout sa kaka yo ye. Paske si ke omwen ou itilize doktora sa, ou lè w ap mouri ou pa kite omwen dè milye de doktora, titilè de doktora mèt la monchè ou pa moun. Anpil nan nèg sa yo, lè y ap mouri, yo mouri ak tout konesans yo nan tèt yo. Ou pa moun. Paske jisteman, si ke omwen ou gon konesans avanse, ebyen jisteman, wòl ou, travay ou, se ede lòt moun ki pa gen konesans yo ba yon ti limyè. Men moun sa yo jisteman, ou te tèlman manipile moun sa yo, ou te tèlman montre ou pi enpòtan pase moun sa yo, ou mouri fout mouri ak konesans ou. Ou pa janm konnen ke jisteman moun sa li menm ke omwen, ke ou touche, ke ou rankontre nan vi w lan, ou te ka kite yon ti, yon lidè. On refòmatè, on moun ki te la pou fè on chanjman. Se sa ke m pa janm renmen rele moun patwon. M pap janm rele on moun prezidan. M pap janm rele on moun ou se bòs mwen. O, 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 m renmen w. M pa ka viv san ou. M pap janm fè kaka sa nan vi m. Men anpil nan nou se ti figi nou ye. Soufrisken ke nou ye. Nou pa gon karaktè lakay nou. Nou plis kwè lè on moun ka pran 10 dola pou nou, ke moun nan ba nou posiblite pou nou fè 10 dola pa nou. Nou plis kwè lè moun, nou plis renmen lè moun nan nou sa ke vit, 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 m ap ba nou 3, m ap ba 3 sak diri. Ke moun nan montre nou kòman pou nou kreye pwòp diri pa nou lakay nou. Paske anpil nan nèg sa yo fè nou pwomès, pwomès sou pwomès. Sa pa yon vrè lidè li menm. Vrè lidè li fè, li kreye. Si w pa, si w grangou li di w sa ke, ban m montre w wout, ban m montre w chemen an, ban m ede w. Men lidè sa yo mèt la, yo pa montre w sa. Yo ba w ti sak diri an. E yo pran kòd, yo mare nan kou w, epi yo kite w ap mache. Epi kou yo wè w prèske rive mèt la monchè, ou yo wè w prèske rive, yo rale w. Non, rete, rete la kote w ye a. Paske ou pou mwen. E anpil nan nèg sa yo se konsa ke yo ye. Jodi an m vle di nou sa. Si ke nou bezwen kreye yon nouvo sosyete sou devlopman, kote moun ap fè pwogrè. Moun pa viv sou moun. Moun ka fè pwòp sa yo, pwòp pwogrè pa yo, epi se la n ap konnen ke n ap fè yon enpak. Men si ke n ap viv, ebyen nou sèlman vle pou moun nan viv sou nou, mesye, nou pa gen dwa janm wè chanjman nan lavi nou. Men se sa k Ayiti a. Ayiti nou kreye soufrisken, nou kreye visye, nou kreye nèg ki nan mandyasite. Nou renmen lè moun ap ba nou tit. Nou pa kwè kòmsi sèlman omwen travay ke n ap fè an, lè nou fout mouri demen, nou kite menm 15, 500 moun ke nou pa gen okenn preyokipasyon. Paske anpil nan nou lè nou mouri, nou pa menm kyè deja nou menm. Paske nou pa ap travay pou pèp. Nou ap travay pou fanmi nou. Se ke lè kaka sa yo mouri tou, m pa m kriye tou anpil ladan yo. Paske yo mouri avèk tout karma yo nan mouda yo. Anpil ladan yo mouri avèk tout karma nan mouda yo. Paske lè yo t ap viv, yo t ap tiye, yo t ap fè moun tiye moun, moun k ap pale devlopman. Moun k ap kont sa y ap fè ki mal. Jis pou m di nou byen, mesye. Se 2021, mesye. Sispann pale Frans, sispann pale Etazini. Vrè, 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 vrè sa yo rele malfektè lan. Vrè, vrè moun k ap fè krim nan. Se pa ameriken yo. Se nèg tèt grenn menm jan avè w lan. Paske nèg sa li menm li ta toujou vle pou anba l. Li pa janm renmen kòmsi jisteman pou monte anwo. Se sa ke w ap remake anpil nan nèg sa yo, depi yo wè kòmsi omwen ou ta vle gen yon ti ide ki pi avanse pase yo, yo vle kraze w. Nou p ap janm kreye yon sosyete konsa zanmi m. Paske sèlman mwen menm, lè m wè yon moun ki gen yon ide ki pi avanse pase m, m mete w anba m. Paske m bezwen aprann. M bezwen aprann paske se djòb pa nou. Paske fò ke omwen moun sa li menm, li gon bagay ke m pa konnen, men m ap bezwen moun sa li menm. Men si ke omwen m ka travay moun sa de konsè, travay moun sa ansanm pou nou regle yon bagay, men m ap travay moun sa. Nou pa gen sa an Ayiti. Nou gen vòlè, vòlè. Nou gen sa yo rele machann politik. Nou gen kriminèl, malfektè. Paske nèg sa yo, lè yo kite, yo kite mal. Yo gen anpil moun ke yo kite sou kè yo. Moun ke yo tiye, krim yo fè. Bann jèn ke yo gache avni yo. Jèn yo bay zam pou tiye moun pou apre sa, kou yo pa bezwen moun sa ankò, yo fè yo di al tiye moun sa. Se bann kriminèl ke nou ye. Nou pa di konsa ke, ann al nan zòn defavorize yo, mesye. Ann al fè seminè pou jèn sa yo. Ann al kreye dè zanplwa nan zòn sa yo. Non, yo pa panse ak sa. Yo ba yo zam pito. Men se kriminèl nou ye. Jodi a, m ap di nou sa jodi a. Men rèv ke m gen pou m ede peyi m. Paske m pa janm bezwen prezidan nan vi m. Men se pou m wè omwen pou Ayiti meyè, paske se Ayiti m fèt. Papa m, manman m se Ayiti yo fèt. M ta renmen yon Ayiti, m ta renmen yon Ayiti nouvèl. Jèn k ap gade m kounye la menm. Si ke ou kite malfetè sa yo enfliyanse pa ou menm, yo ba w zam pou kraze peyi a. Pou lè ke omwen yo pa bezwen ankò yo tiye w, ebyen tanpi pou ou. Paske nèg sa yo pa janm renmen w vre. So, kenbe la, kont tèt ou. Paske sa pa ka rete konsa. Fò ke omwen nou panse kanmenm ke jisteman, demen lè moun sa yo pa la, se nou ki pral pran le devan. Men si yo pa janm prepare nou, kòman n ap fè l? Paske anpil nan nèg sa yo, nèg sa yo, yo menm prepare yo pa prepare yo menm. Anpil nèg sa yo, yo sèlman bezwen yon pozisyon. Ebyen, ann panse ak sa. Ann nou panse ak sa. Mèsi. Babay.